Bonjour tout le monde, bonjour à tous, c'est Duckens Nazon. Dans un premier temps, m fè vidéo sa, je fais cette vidéo pour remercier tout le monde. M ta renmen remèsye tout pèp la. Mèsi anpil pou sipò enkondisyonèl ke nou ban nou. Malgre ke te gen des hauts et des bas, nou konnen sa fè pati de jwèt la. So nou aksepte l. Jodi a m fè videyo sa paske m gen yon mesaj pou popilasyon an. E m ta renmen ke nou pran egzanp sou inyon an, inyon ekip pa nou, ki fè ke jounen jodi a nou reyalize rèv tout yon nasyon, tout yon peyi, tout yon pèp. E m ta renmen ke tout moun pran egzanp sou nou. Paske l'union fait la force, se pa sèlman yon slogan, li pa yon slogan sèlman, se yon mantalite, se yon fòs de karaktè e plis ke sa, m panse ke se yon stil de vi. So, m ta renmen ke tout popilasyon an pran konsyans ke nou ka chanje peyi a. Ok? E sa ki bèl lan, se ke nou fè l yon 18 novanm. On a fait ça en 18 novembre. Entre frères, tout moun t ap kwè nan lòt. Personne n'a lâché personne, que des soldats, à la guerre comme à la guerre. Et je sais que y a pas de hasard. Si mach la fèt nan dat sa, se ke l ta dwe fèt nan dat sa. Ok? Bondye konn tout bagay. 222e anniversaire de la bataille de Vertières e nou fè l. Jodi a Ayiti nan koup du mond. Nou remèt pèp la yon bèl rekonpans e m panse ke nou ka tire yon bèl leson de tout sa. Ok? M panse ke se le moman pou nou rekonstwi tèt nou. Reconstruisons-nous ensemble, main dans la main. E gen yon mouvman ki fèt yè pa frè m, AD Ricardo, ki se youn nan pyonye ekip nasyonal Dayiti an, avèk yon hashtag ki se ouvè peyi a. So, mwen gen yon mesaj pou tout moun ki konsène. E lè m di tout moun ki konsène, nou byen konnen de kiyès m ap pale. M p ap chwazi yon kan an patikilye, si se ne pèp la, paske m avèk pèp la, m kanpe avèk pèp la. Gen anpil inosan, gen anpil fanmi k ap soufri. E mwen menm Nazon, jodi a m pran lapawòl paske mwen fatige de sitiyasyon sa. M ta renmen wè peyi m kanpe menm jan avèk nou menm lè nou te kanpe yè devan Nikaragwa pou n al chèche kalifikasyon an. So, ouvè peyi a, tanpri, ouvè wout yo, ouvè ayewopò yo, ann nou refè fonksyone peyi a e reconstruisons-nous, main dans la main, l'union fait la force. M espere ke ap gen anpil bagay ki pral chanje e viv Ayiti.